Nou sonje m te di nou se te 3 resèt ke m t ap fè avèk bwat lanbi a. Mwen te fè mayi avèk mayi kole avèk sòs lanbi. M te fè fritters yo. Sa a se twazyèm e dènyè videyo a ki se yon spaghetti ke m pral fè avèk lanbi an. Bwat lanbi an gen anviwon 5 liv lanbi. Donk si w se yon moun ki renmen eseye de bagay, ou ka fè plizyè resèt ansanm avèk li. Resèt sa a se yon resèt ki vrèman fasil e ki pa mande yon pakèt engredyan. Espageti sa ke m pral fè a se yon espageti ki vrèman fen, li pa mande yon pakèt tan pou l kwit, li mande anviwon 3, 4 a 5 minit. Donk, mwen kòmanse fè sòs la avan ke m mete espageti a bouyi, paske m pa vle pou l bouyi twòp oubyen pou l fin bouyi pou l ap rete tann mwen. Nan yon pwelon, mwen mete yon ti lwil, mwen mete 6 grenn lay. M konnen gen moun k ap sezi lè m di 6 grenn lay la, wi 6 grenn lay. Si w pa renmen lay, ou ka toujou fè l avèk echalòt oubyen w fè l avèk zonyon, men mwen menm mwen renmen lay, e je promets gou a pa pral rete ladan tankou pou l gate l. Epi yon lòt bagay ke n ta sipoze konnen, fè yon spaghetti avèk bè avèk lay sèlman trè bon. Lè lay lan fin fri, mwen mete yon ti bè, mwen mete piman seche, m mete pwav, epi mwen mete lanbi a. Nan ka pa m nan, m te twouve ke li pa gen ase sèl, donk m ajoute sèl ankò. Epi mwen mete yon ti epis pilaf. That's it. M pa mete lòt epis ankò ladan. Paske lè n ap fè fruits de mer, mwens epis ke w mete ladan, pi bon. Piske m pa t gen dlo ke m te bouyi lanbi an, paske m te jete l pa erè, mwen te pran dlo ki te nan spaghetti a, m mete ladan. Men si w gen dlo ki bouyi lanbi a, ou ka itilize l. Si w se yon moun ki renmen graten spaghetti, ou ka toujou pa mete, pa fè tout sòs sa. Men si w se yon moun ki pa gen pwoblèm, tankou ki pa kè pou graten spaghetti an, plis sòs li genyen, pi bon toujou. 4 minit lan rive, spaghetti an kwit, mwen transfere li nan, mwen mete l nan sòs lan ke m t ap fè a. Osito ke m fin mete l nan sòs lan, m etenn dife a, paske li vrèman pa t bezwen yon pakèt tan ankò. Paske spaghetti a gentan kwit, sòs la gentan bon, donk m etenn dife a, m ajoute yon ti pèsi anplis, paske m te twouve l pa gen ase pèsi. Epi spaghetti an fini. Si w vle, menm jan ansanm avè m, ou ka ajoute ti parmesan sou li, men sinon, ou ka manje l konsa. Li osi bon.